Bon, e nòmalman se avèk anpil tristès mwen aprann nouvèl lanmò a. E se yon avoka nan bawo Pòtoprens li te ye, se ansyen komisè gouvènman, ansyen direktè jeneral ULCC e ansyen jij denstriksyon. Donk, yon potorik gason konsa k tonbe, nan dè sikonstans nou ankò eklere. Donk mwen m panse ke sa fè nou mal kòm avoka e w ap konprann ke maten an la, on avait une audience en habeas corpus préventif contre le mandat d'amener émis par la DCPJ et le commissaire du gouvernement contre la juge Wendelle Coq. Donk dosye a pa ka pase paske gen dispans de plede. Dispans de plede an sa vle di kisa? Nan bawo an, se yon mezi ke konsèy de lòd la pran depi gen yon avoka k ta mouri pou yo di okenn avoka pa sipoze plede, menm syèj refere pa ta sipoze pran. Donk jodi an la, le doyen a décidé de lever tous les sièges généralement quelconques parce que il y a un avocat du barreau de Port-au-Prince qui est passé de vie à trépas. Donc le dossier ne pourra pas être évacué ce matin. Donk nou la pou lòt semèn. Donk nou espere ke p ap gen twòp difikilte semèn k ap vini yo. Donk nou panse ke dosye kote manda damne ke yo emèt kont madam Coq lan, l ap anile. E la ankò, nou espere ke les commissaires ne prendront pas la poudre d'escampette. Komisè p ap sove. Paske la, si vous êtes commissaire et que vous êtes assigné à comparaître dans une audience en habeas corpus préventif et que c'est vous qui avez émis le mandat d'amener, ou sipoze vini pou bay konpetans a sa k ap fèt la. Pèmèt mwen pote yon ti limyè pou telespektatè e entènot k ap swiv mwen la. Le dossier de madame Coq c'est un dossier hypersensible et pour l'instant madame Coq n'a pas encore perdu son statut de juge à la cour de cassation. Konprann byen wi. Madam Coq toujou rete on juge à la cour de cassation. Poukisa m di sa? Jovenel Moïse avait pris un arrêté mettant à la retraite madame Coq. Les avocats du cabinet, oubyen les avocats de plusieurs cabinets ont attaqué l'arrêté par devant la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif. Et au regard du droit, le recours est suspensif. A e di efè ke arète a te ka pwodui, le fèt ke nou fè rekou lan, li vin sispansif. Toutotan Kou Sipèryè dè Kont pa rann on arè, donk Madam Coq pa pèdi stati l. Sa vle di kisa? Men nan Madam Coq, puisqu'elle jouit toujours de son statut de juge à la Cour de cassation, li benefisye, Yvenson, de sa yo rele un privilège de l'immunité de juridiction. Immunité de juridiction an vle di ke on ne peut pas attaquer, on ne peut pas traîner madam Coq par devant n'importe quel tribunal. Ou wè sa m di w lan? Sof devan la haute cour de justice. E nan langaj ki klè lan, sa vle di ke ou pa ka mennen madam Coq devan pakè. Ou pa ka mennen madam Coq devan jij denstriksyon. Ou pa ka mennen l devan tribinal kriminèl, ou pa ka mennen l devan tribinal koreksyonèl. Paske se sa lalwa di, depi w se yon jij a la cour de cassation, ou benefisye de l'immunité de juridiction, sa vle di fòk yo tande w devan la haute cour de justice. Se pwen sa m te bezwen fè eliside pou tout moun ka konprann ke ki demach k ap fèt e ke le mandat émis par le commissaire du gouvernement contre Madame Coq, non seulement il viole le principe de l'immunité de juridiction, il viole également le droit à la libre circulation. Paske atik 24 alinéa pwen 1 an li di ke depi libète w menase, Yvenson, depi w santi ke w pa ka sikile libreman, lalwa ba w posibilite pou w vin kot dwayen an, pou w di dwayen an, a, m santi libète m menase, m santi ke m nan yon sitiyasyon difisil ke m pa ka sikile libreman sur le territoire national, mwen vin kote w pou vin statye sou manda damne sa. Donk dwayen an li menm, après avoir étudié le caractère ou bien le dossier qui est porté par devant lui, le doyen devra statuer sur le caractère arbitraire et illégal du mandat d'amener. Donk se demach sa n ap fè pou madam Coq. Nou espere ke le doyen prendra ses responsabilités, li trè enpòtan. Le doyen passera outre les infractions imputées à madame Coq paske yo mete vòl a men ame, yo mete asasina, tentative d'assassinat, et le doyen rendra une ordonnance kote l ap deklare inoperan le mandat d'amener émis contre madam Coq e nou espere ke dosye sa aktè yo ap pran responsabilite yo pou yo pa pran presyon ni nan men minis, ni nan men premye minis, ni nan men minis jistis, men pou rann jistis a ki jistis è di. Mèsi.